Dezyèm, se pa rapò a voice k ap sikile an, mwen tande vwa ou ladan li. Donk, ou konfime ke se Joseph Jouthe ki t ap pale? Ah wi, se Joseph Jouthe. Se sa. Alò, natirèlman, mwen menm, d'un point de vue personnel, tout sa m tande nan voice lan reflete la reyalite. Wi, sa se pozisyon pèsonèl mwen. Reflete la reyalite. Gen moun ki kritike w, ki menm kwè ke bagay sa te dwe debouche sou demisyon. Natirèlman, m te resevwa direktè jeneral ONM, Office National de la Migration, ki kwè ke sa w di an, se sa tout moun ap di tou ba. Se yon verite l ye e ke pa gen kenn pwoblèm la. Alò, on dirè ke se yon konvèsasyon prive epi ki devwale o gran piblik. Bon, te gen, anfèt, te genyen, listwa se ke mwen te nan Plato Santral pou plizyè rezon. E mwen tonbe sou yon ka, e, bon, ke m te oblije rezoud, te gen yon pwoblèm, te gen yon gran pwoblèm nan Plato Santral ke m te oblije rezoud. E mwen te gen reyinyon avèk plizyè gwoup de pèsòn. E menm genyen tou se konvèsasyon prive. Bon, de tout manyè, tout sa m te fè. Non, m aprann gen yon ansyen senatè ki rele Willo Joseph ki ke w te an konvèsasyon avèk. Se sa enfòmasyon yo di m. Tande, tande. E senatè Willo Joseph entèvni nan sa, e li te fè klarifikasyon pou l te nome moun. E sa ret la. Ann kite senatè Willo Joseph kote l ye a. An nou pale de konvèsasyon an. Konvèsasyon an se li fè kou li. E gen moun ki fache, gen moun ki di m te dwe demisyone, m te dwe fè si, m te dwe fè sa. Bon, brèf. E se nan demokrasi n ap viv, chak moun gen dwa opine. E jan lide yo di yo. E nenpòt ki kote, nenpòt ki lè. E laprès se yonn nan antite nan peyi a k lite anpil pou yo te bay moun lalwa bouch yo, lalwa panse yo, e di sa yo vle, lè yo vle, kote yo vle. Bon, malerezman, nou pèmèt nou, nou di sa nou vle defwa, e nou pèmèt nou tou ke n fè sa n fè. Bon, sa rete pou lalwa ranpli wòl li nan peyi a, pou Leta ranpli wòl li pou anpeche ke moun di sa w vle, lè w vle, kote w vle, jan w vle, fè sa w vle. Dakò? E konvèsasyon an, se te yon konvèsasyon prive, paske se nan reyinyon m te ye avèk de moun, se pa yon deklarasyon ofisyèl ke m t ap fè. E bon, malerezman, gen yon moun ki deside mete l o gran jou. Bon, pa gen moun. Gen yon sèl moun ki deside mete l o gran jou. E mwen fè, mwen mete ekip Moman verite. anketè m sou li, yo jwenn moun nan, yo pale avè l. Bon, malerezman, li di se jounalis li ye, byen ke m pa konn si l ap pwofese metye a oubyen si l p ap fè l. Men li admèt ke l pa fè anyen ki grav, alò ke li t ap anrejistre yon premye minis k ap pale nan de reyinyon prive oubyen nan konvèsasyon telefòn prive, e à son insu, epi li pran l, li pibliye l. Bon, e mwen menm, mwen pa bezwen fè yon polemik avèk sa. E, sa sèlman, bon, misye ta di m konbyen pou m peye l pou piblisite sa ke l fè otou de mwen. E mwen pa yon politisyen, mwen p ap chèche vizibilite, mwen pa bezwen vizibilite non plis. E men, misye ban m yon vizibilite, erezman l pa voye fakti pou mwen. Men sensèman, sanble m ta pral vann tout sa m posede. Pou ta peye misye? Pou m ta peye misye. Alò, ou pa yon politisyen, Premye Minis, men ou admèt ke ou okipe yon pòs eminamman politik. Egzakteman. Mwen se yon pwofesyonèl, m se yon teknisyen k ap fè politik. Sa vle di, menm jan m fè jeni sivil, menm jan m fè finans, menm jan ou menm w ap fè jounalis oubyen gen lòt moun k ap fè medsin, yon metye li fèt avèk nòm, li fèt avèk règ. Oke, sa vle di mwen menm, politik se pa metye mwen. Men m ap fè politik depi lontan, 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 dès mon enfance mwen leve nan sa. E, men, poukisa m toujou di sa, se paske mwen fè politik avèk metòd, pandan ke m oblije respekte les règles de l'art. Èske w konprann? Se sèl ti presizyon sa a m pote pou ou. Se sa, men avan w ale, gen Marcel Joseph ki vle fè yon minimòm dentèraksyon. Avan ki gen kesyon pwobableman. Se sa m konnen, li p ap rete konsa. Wè, se sa. Marcel, ann ale. Alò, Premye Minis, m pral mennen w sou teren kovid 19 la. Di direktè a m tande l mal. Wi, ok. Alò, Premye Minis, m prale sou teren kovid 19 la ansanm avèk ou. Se pa rapò o fèt ke lè yo ap kalkile pousantaj, sa vle di de letalite ki genyen pou Ayiti, kont teni de nivo de moun ki enfekte, nou otou de 7 a 8 pousan. Donk, se yon sitiyasyon ki è en pe enkyetan. Alò, m ap poze w kesyon an rapidman, e èske jodi a, o nivo de fonksyonman gouvèneman an, nou an mezi de rasire popilasyon an ke sou nonb de moun k ap mouri yo, nou an kontwòl de sitiyasyon an? Bon, jiska prezan, gouvènman an genyen fè yon jesyon rasyonèl e efikas de pandemi an. Men ce qui arrive, c'est que nou bite a yon popilasyon ki refraktè epi dezenfòmasyon ki malerezman pa sèvi byen a koz lan k ap sikile, ki fè moun yo pa kwè ke maladi a egziste vrèman. E mwen tande de moun ki avize, ki fè sa, mwen pa konnen a kèl fen, men n ap kontinye sansibilize moun yo, pale avèk yo, jiskaske yo konprann. E jan m toujou repete l, nou nan yon peyi demokratik, e m panse Ayiti te konnen twòp bouwo deja pou kounye a pou n ta oblije tounen bouwo, pou n ap fòse popilasyon an ret lakay li, bat li menm jan m wè yo fè l nan lòt peyi, trennen yo, fè yo rete. Bon, nou pa deklare konfinman nan nivo gouvènman an paske chak peyi gen metòd yo pou yo apwoche kesyon an. Nou rann nou kont ke konfinman an pa t ap ban n rezilta ke n ap chèche a paske nou gen yon popilasyon ki ap viv nan pwomiskite ki egzajere. Bon, kite yo lakay yo l bay plis pwoblèm. Gen de lè se nan lari a pou moun nan pran yon ti van. Paske nan geto yo, bon, lavi a pa pi fasil pase sa. Nou konprann sa. Byen antandi, n ap travay nan gouvènman sou lotorite di prezidan Jovenel Moïse pou amelyore sitiyasyon an. Byen antandi, sa n ka amelyore. Men se sansibilizasyon ke nou priyorize nan sa. Bon, malerezman, popilasyon oblije tann ke n ap konte kadav, nou se yon ventèn deja, e n ap avwazine 300 nan ka kovid 19 yo. N ap toujou di popilasyon an, tanpri, silvouplè, konprann mesaj ke tout gouvènman an voye pou li, prezidan an pale avè yo, mwen pale avèk yo, minis sante piblik la e tout minis e sekretè deta nan gouvènman an yo anbake nan lit sa a e nou swete ke, alò san m pa neglije laprès ke m toujou di ki se premye sponsò ke gouvèneman an genyen nan lit sa a e nou retire chapo n, nou bese byen ba devan laprès. Men n ap mande popilasyon an pou l pran sa o serye paske sa k ap vini an li trè danjere. E syantifik yo, doktè yo, komite syantifik, komisyon prezidansyèl la, ministè a, yo di sa deja. Mwen menm, kòm premye minis, mwen oblije tande yo paske lè yon pwofesyonèl, lè yon ekspè nan yon matyè, li ba w yon enfòmasyon oubyen li ba w yon mizangad, mwen wè plizyè ka deja, si w pa tande l, a, malè ap rive w. Sa vle di, mwen menm, mwen pè sa k ap vini an, e mwen mande popilasyon an pou l pè tou, paske lapè se yon santiman nòmal li ye pou tout sitwayen, pou tout moun ki nòmal. Sa vle di, fòk nou pè sa k ap rive a, men jiskaprezan, Leta gen kontwòl sitiyasyon an, e gras a Dye, ankò avèk anpil efò ke gouvèneman an fè, e avèk prezidan Jovenel Moïse, materyèl ke n te kòmande yo, yo rive, e s on sipriz pou anpil moun, paske yo pa konnen n t ap ka rive la, e men materyèl yo yo la, nou kòmanse plase yo kote pou n plase yo, e oksijèn yo tou, y ap rantre ofiramezi, e tout rès materyèl ke n kòmande yo, y ap vini, m panse, du 17 au 23, e n ap resevwa tout. Men menm si n gen materyèl yo, kòm nou kòmande de materyèl de kalite tou, ki ta sipoze sèvi menm aprè kovid 19 pou ekipe tout sant ospitalye ke n gen nan peyi a, men nou ta swete tou ke yo ret tou nèf, nou pa itilize yo. E pou moun yo pa viktim de maladi a, paske jan prezidan an di, nou pa bezwen konte kadav, nou bezwen konte geri. Nou pa ka anpeche ke nou pran nan maladi a. Moman verite. Men si nou pran byen, nou pran bonè avèk moun yo, nou pran prekosyon, sa ka rive ke nou pa kontinye konte kadav, paske 20 kadav, se twòp deja. Dakò. Alò, Premye Minis, ou konnen pwovèb ki di, baton w genyen, se avè l ou pare kou. Lè w pran tradisyon medsin ayisyèn nan, ou gen 80 pousan nan popilasyon an ki li menm se medsin tradisyonèl la ki ede l, sa li menm li gen rekou. Ou genyen 20% ki al nan medsin konvansyonèl la, men yon medsin konvansyonèl ke nou konstate ki gen anpil pwoblèm, enfrastrikti sanitè et autres. Men n ap gade sèten peyi ki gen enfrastrikti sanitè sa, yo retwouve yo pratikman ajenou devan kovid 19 la, men y ap batay kanmenm. Pou ki rezon, du côté du gouvernement, bon, pa pou ki rezon, men èske du côté du gouvernement, nou gon estrateji pou ranfòse medsin tradisyonèl la nan kad batay kovid 19 la? Sa se premye volè kesyon m nan. Dezyèm volè kesyon an, Premye Minis, nou konnen ke yonn nan eleman ki ede moun batay kont kovid 19 la, se ranfòse le système immunitaire des gens. Ayisyen manje mal, manje yo chè, sitiyasyon an ekstrèmeman difisil, edikasyon kilinè pa fèt, tou sa. Èske gouvèneman an gon estrateji a se nivo pou nou jwenn yon fason pou kase pri pwodui yo, pou moun yo kapab mye manje, pa sèlman yon estrateji, bon, bay lajan, jan n ap di l la la, wi. Donk, se de kesyon, Premye Minis, silvouplè. Bon, premyè kesyon an, se ke nou rekonèt feblès sistèm sanitè ke n gen la a. E se yonn nan rezon, lè n ap kòmande materyèl sa yo, prezidan an te klè sou li, li mande pou n tou pwofite de katastwòf sa a pou nou reyabilite sistèm nan ki gen anpil mank, pou m pa di w ki defayan. Oke? Sa vle di materyèl ke n kòmande yo, yo pral ranfòse sistèm nan, sistèm sanitè peyi a. La mentnan, si n ap pale de bese manje, nan tout peyi, se peyi ki pwodui manje, se la manje pi bon mache. Sa vle di, m ta kab pran yon sèl egzanp, pa egzanp, pou kokoye, mwen konnen ke chak ane, Leta Ayiti kòmande 17 milyon de dola de kokoye sèch an Repiblik Dominikèn. E se yonn nan rezon ki fè n ap privilejye anpil agrikilti, e pa egzanp nan nò, nan nòdès e yon pati nan Latibonit, paske nou poko ka fè tout bagay d'un coup. Men nan 3 mwa ki sot pase a, gouvènman an gentan enstale 25 ponp solè k ap ponpe dlo. E la mentnan, jiska maten an la, m te nan yon dènyè reyinyon, m t ap planifye tout tè ki te abandone yo, kounye a ki gen dlo sou yo, e pou nou kòmanse fè drenaj sou yo, e fè irigasyon, kire kanal yo ke ki te abandone depi 30, 40 an, de, pa egzanp, nan zòn Latanri, e nan nò, nan nòdès, se de kote ki te abandone, men kounye a n ap reyabilite, e non sèlman sistèm de ponpaj sa yo ki abandone lontan, men tou perimèt irige ki gen nan zòn yo tou, n ap remete yo an fonksyon. E si w gade dènyè sikilè ki ke primati la fè sòti, e li bay ministè agrikilti avèk le ministè de lanviwònman, ministè finans tou, ministè komès, anpil responsabilite nan ranfòse sistèm agrikòl la e pou n ogmante pwodiksyon an an plis 12% pou omwen n pase a 60% dotonomi alimantè. E n apral travay tou nan jou k ap vini la yo, sa vle di semèn sa menm, gen de dispozisyon ke m al pran nan CNSA e pou m ranfòse sistèm sa, non sèlman sistèm d'alèt yo a, men kontinye travay pou ogmante non sèlman pwodiksyon nasyonal la, men pou n ogmante tou pwodiksyon agrikòl la. N ap travay sou tout sa e nou panse se manje bio, manje de kalite ke n ap pwodui nan peyi a, se yo menm ki pou ranfòse sistèm iminitè moun yo. E pou le moman, n ap envite yo pou yo manje anpil fèy, anpil lyann panye. E bon, mwen menm, mwen pa dyetetis, men m swete ke moun ki genyen kalifikasyon, ki gen ekspètiz pou sa, la, y a entèveni pou bay popilasyon an anpil konsèy pou eksplike yo kijan pou yo balanse alimantasyon yo, paske mwen menm k ap pale avè w la, m pa konnen mye ke sa. Nitrisyonis. Bon, vwala, nitrisyonis, m pa konn mye ke sa, mwen menm tou, se tanzantan m oblije al sou entènèt la m al gade. Ou sot pale talè a nan yon lòt volè kesyon w lan de medsin tradisyonèl la. Jisteman, paske nou wè ki batay ke Madagaska ap mennen avèk kovid òganik lan. Bon, Ayiti gen kapasite pou ke l batay tou pou medsin tradisyonèl li a. Èske o nivo di gouvèneman, vous avez une stratégie pour la médecine traditionnelle qui soigne 80% popilasyon an, fòk nou di w. Wi, wi. Mwen menm, bon, pa depi kovid 19 la, natirèlman, chak jou mwen bwè te. Chak jou mwen gon te pou m bwè. E gen de lè l sale, gen de lè l sikre, e m panse li valab pou tout Ayisyen, pou tout peyizan. Nou toujou gon te n ap bwè, e se te, mwen menm lakay mwen, jeneralman se mwen k prepare yo. Ok? Sa vle di, mwen toujou gen te m ap bwè. Avèk kovid 19 la, bon, m vin ranfòse jenjanm, paske mwen tande yo di sa. E paske mwen, zòrèy mwen pa pi long ke tèt mwen, depi yon moun pale avè m, m ap tande. Yo di m jenjanm bon, mwen pran tou. E mwen konseye, dimwens mwen sigjere tout moun fè menm bagay la. E mwen konnen gon travay ki te fèt deja avèk etnoloji e sou medsin tradisyonèl ke yo t ap wè si yo ta kouple avèk medsin konvansyonèl la. E bon, travay sa a, m te patisipe ladan l, men sa fè tèlman lontan, mwen vin pase a autre chose, mwen pa konnen nan ki nivo l ye. Men mwen konnen ke ministè sante piblik atravè la direction de médecine et de pharmacie, li genyen de travo ke l ap kontinye fè. Men la mentnan, li yon ti kras difisil pou n ta pale menm jan avèk Madagascar. Pwobableman, yo menm yo konnen non, si m ap di nenpòt bagay kounye a la, je veux dire n'importe quoi, padone m sa, si yon moun di 3 fèy zanmann bon pou bese tansyon, men la mentnan, fò nou konnen, lè n mete 3 fèy la, ki gwosè pou fèy la ye, ki dòz li gen ladan l, paske sa ka rive ke nou mal itilize fèy la tou. Ok, se pou sa, mwen menm mwen ta swete ke moun ki gen ekspètiz nan sa, paske mwen konnen genyen doktè ki travay anpil e konsa. Bon, san m pa vle fè piblisite, Bon, ou gen anpil, ou gen Marie-Line Rouzier kòm biyolojis, ou gen doktè Maxo Noël, ou gen pakèt. Vwala. Wi, mwen gen yon pakèt. Sa vle di, mwen menm, mwen ta swete ke medsen sa yo, e se yon apèl ke, antan ke premye minis, mwen tou lanse ba yo, paske mwen m pa konn tout, men sa m konnen yo, m ap pale avèk yo pou wè si omwen nou tout ta mete tout konpetans sa yo ta mete ansanm e yo ta di mwen menm antan ke politik ki desizyon ke m ta dwe pran, paske fòk medsen konvansyonèl yo avèk moun ki fè medsin tradisyonèl yo, fòk yo tout met tèt yo ansanm pou yo fè diskisyon an antre yo, e se a se moman la ke yo kapab bay Leta, e bay premye minis lan oubyen bay gouvèneman an jeneral, bay pale avèk prezidan an pou di n ki direksyon pou n pran e ki prekosyon tou ke n ap genyen pou n pran nan direksyon ke y ap mande nou pou nou pran. Trè byen. Mèsi anpil, Premye Minis. Men, m ap oblije poze w dènye kesyon sa a, paske nan kad travay mwen kòm jounalis, mwen vizite plizyè sant ospitalye. M konnen petèt gen dot sant k ap tande m la ki k ap fè jalouzi, men mwen ale lopital Fon dè Blan, Sen Bonifas, mwen ale Bòn Fen, Okay. Se de zopito ki resevwa de milye de jan k ap travay seryezman pou trete anpil ka. Men, Premye Minis, antan k enjenyè, m ap gade eta wout sa yo, m ap mande, m konn ap gade, m wè de moun ki gen de ka kritik ki sou motosiklèt. Donk, m ap mande kisa Leta ta kapab ap fè nan kad travay li a pou ta fè an sòt damelyore wout sa yo, piske m kwè se de zopito kanmenm ki pratikman sèvi, k ap sèvi popilasyon an. Bon, m kapab di, m pa konnen si Leta gen de entèvansyon dirèk anndan lopital sa yo, men m konnen ke se de zopito k ap byen travay. O nivo de la wout, Premye Minis, ki pwomès ke nou kapab fè a popilasyon sa yo ke lopital sa yo ap desèvi? Se anpil moun ki al ladan yo e ki sòti de trè lwen. Bon, e pou kounye a, m p ap fè yon pwomès, paske mwen m pa konn fè pwomès. Tout sa m ka di w, se ke m pral rele minis travo piblik la, fini m fin pale avèk ou, e pou m mande l pou l pran dispozisyon pou amelyore eta wout la. Palan de motosiklèt, e gen Sant Anbilansye Nasyonal, bon, m pa konnen vrèman konbyen anbilans ki disponib nan zòn nan, men moun yo tou fòk yo sèvi avèk estrikti ke Leta mete la pou ba yo sèvis. Si gon pwoblèm, yo ka toujou fè nou konnen, paske mwen menm gen anpil moun nan peyi a menm ki atire atansyon m sou anpil bagay ki p ap mache, ke se swa an matyè de sekirite, sante, agrikilti oubyen enfrastrikti, e sa rann mwen anpil sèvis, sa mete zye m enpe patou nan peyi a. E men m a pral rele minis travo piblik lan, paske prezidan nan travay ke l t ap fè, li byen loti oubyen byen ekipe tout direksyon depatmantal travo piblik yo, yo tout gen ekipman, e travay ke l te kòmanse fè pandan ke m te ministè dè finans, se te fè yon desantralizasyon de bidjè ministè travo piblik lan, sa vle di direksyon depatmantal la li soumèt bidjè pa l e l soumèt li dirèkteman atravè le ministère des travaux publics. Nou depoze kòb sou kont li, byen antandi avèk yon kontab ke ministè finans mete ki pou jere kòb la avè l, asire n ke kòb la li byen depanse e l fè egzakteman sa l gen pou l fè. N a pral gade pou n wè pou depatman du Sud oubyen de Nip, m pa konnen vrèman nan ki, ou di m Fondèblan. Wi, Fondèblan. Wi, wi, si se Fondèblan, se Aken. Wi, se Nip epi Sid. Se sa. Nou pral gade antre 2 depatman sa yo, ki travay ki merite fèt e n ap pran dispozisyon dan limedya e m ap remèsye w lefèt ke w atire atansyon m sou sa. Sa ankò se yon gwo travay ke w fè paske si w pa t di m li, mwen pa t ap konnen l e pwobableman si m te tande l tou m te ka pa t akòde anpil enpòtans a li, men m pwomèt ou ke mwen pral regle sa kounye a. Mèsi Premye Minis, bòn chans. Non men, pa di. Ah non, poko ale non, Peggy pral pale avè w. Wi, wi, PM, avan n libere ou, dabò mèsi pou disponibilite ou jodi a, dotan plis ke sa pa t planifye. Alò, la tout dènyè kesyon, se nan sa ki gen rapò a Ayisyen ki aletranje ki vle antre nan peyi a. Mezi ke gouvèneman an pran, mwen te wè kòrèspondans ou a minis afè etranjè la, ki di ke moun ki vle antre yo kapab antre, mwayennan ke 1 yo gen, yo gen, yo ka konfime ke yo gen rezèvasyon nan yon liy ayeryèn, tikè, yo kapab gen yon, fòk yo gen yon tès negatif o kovid 19, e twazyèmman, fòk yo an mezi pou yo peye yon peryòd de 14 jou de karantèn a Visa Lodge ou Servotel. Lè Moman Verite al verifye, nou wè ke il vous faut 1820 dollars et à raison de 130 dollars par jour pou peryòd de karantèn sa a. Alò, gen moun ki kwè ke, Premye Minis, gen moun ki kwè ke c'est une bonne mesure, sepandan gouvèneman an ta dwe panse a yon lòt kategori. Kategori de moun ki vwayaje, ki petèt te gon 200 dola nan pòch li l al fè, l al fè 3 jou an Florid, e sibitman li bloke. E moun sa a pa nesesèman gen 1820 dola, gen moun ki kwè ke nou te kapab kreye yon altènativ. Wi, on mentyen ces deux institutions hôtelières, men nou te ka ajoute pa egzanp, d'autres endroits ki kapab te fèt de fason, de fason gratuite. Pa egzanp, yon lise, yon lise nan peryòd ke l p ap fonksyone an, si gen de li ki mete, si gen netwayaj, si gen sekirite, etsetera. Donk, si gen yon sistèm de vantilasyon ke moun nan pa pral mouri nan chalè, donk moun nan ka di ke l ap, l ap, l ap sibi peryòd de, peryòd lan, peryòd de 14 jou a, nan andwa sa a, san l pa nesesèman peye. Donk, gen moun ki kwè ke n dwe kreye altènativ pou ke pa gen de moun ki leze, ki pa gen mwayen pou peye Visa Lodge ou Servotel. Bon, alò, ou wè, e, du choc des idées jaillit la lumière. Mwen, m pa t, sensèman, mwen pa t reflechi a sa. E, mèsi anpil, mwen tou pran l, e, kòm altènativ, kòm lòt altènativ, paske, e, jan m toujou di li, depi se Ayisyen k ap rantre nan peyi yo, malad ou pa malad, se lakay yo y ap fini. Oke? Sa vle di, se nou menm nan gouvèneman an, si l malad, pou nou pran l, pou nou ba l swen ke ka l merite. Si l pa malad tou, fòk nou egzije ke l ale nan karantèn nan. Men, m ap tou presize, 2 otèl sa yo, nou te chwazi yo pou kisa? Se paske nou genyen de etranje ki konn vini nan peyi a, pa egzanp, kite m pran, gen de liy ayeryèn, lè yo fèt, fòt fè vòl la, yon vòl ki long anpil, yo oblije dòmi paske selon les règles, du moins les normes, yo pa kapab retounen. Pa egzanp, yon avyon ki sòti an Chin, pa egzanp, e pilòt la sot fè 8 è, 12 è de vòl, e yo egzije ke l oblije ret dòmi kote. A se moman la, nou pa t gen kontwòl moun sa yo, nou te oblije akonpanye yo. Genyen ladan yo ki oblije ret dòmi nan avyon an, ki pa menm ka desann atè a. Genyen tou, nou konn akonpanye yo, yo ale nan otèl sa yo paske yo a pwoksimite de ayewopò la. E nou te tou kenbe l tou paske gen anpil moun ki rantre, ki pwomèt ke y ap rete an karantèn. E moun ke sante piblik mete pou fè swivi sa yo, lè y ale nan kay la, yo jwenn moun nan li sòti kareman. Sa vle di li pa respekte pwomès ke l te fè. Bon, lè sa rive 4, 5 fwa pou. 400 moun, 100 moun, alò ke n ap jere yon popilasyon ki avwazine 11,5 milyon dabitan. Ebyen la mentnan, an eta responsab, an gouvèneman responsab. Dans l'intérêt du plus grand nombre. Dans l'intérêt du plus grand nombre. E sa ankò, se la demokrasi, nou pa kapab, ou minoritè, ou minoritè, w ap rete minoritè, ou gen dwa pa w ke n ap oblije respekte, men pou n pwoteje rès moun yo. E, bon, malerezman, n ap oblije pran de mezi ki on ti jan kontrenyan, nou konprann sa, nou mande yo padon pou sa, men nou oblije fè l. Sa vle di, mwen tou pran altènativ ke w ban mwen pou lise ki p ap fè anyen yo. La mentnan, sa sèlman m ka di w, se ke m pral nan difikilte pou m jwenn kabann pou m met pou moun yo avèk lòt fasilite pou yo fè karantèn nan ladan l. Paske Leta deja lwe 5 otèl nan Pòtoprens. Paske fò m di w yon lòt fenomèn tou. Paske moun, gen moun ke y ap rapatriye an Ayiti nan moman jan w wè l ye a. Nou genyen ki sòti Turk and Caicos, nou genyen ki sòti Bahamas, nou genyen ki sòti Ozetazini. E Leta ap sibi anpil frap nan moman sa. Ok? E genyen de moun se nan prizon pou nou ta tou mete yo. Byen antandi, se de moun ki swat kriminèl oubyen ki te fè yon enfraksyon Ozetazini. Bon, yo fin pije pèn yo Ozetazini, men nou menm tou, nou pa ka pran yo, nou lage yo nan lanati konsa. Sa di, nou menm oblije mete yo an karantèn, yo menm, menm si karantèn nan fini, n ap nan anpil difikilte pou nou konnen kisa nou pral fè aprè sa. Paske yo pa komèt ankenn deli oubyen ankenn krim nan peyi a, ou se avoka, ou konnen sa mye ke mwen. Nou pa ta sipoze pran yo pou n ap pini yo paske yo pa fè anyen an Ayiti. Men tou kòm se de moun ki avèk de presedan oubyen istorik ki yon ti jan bay pwoblèm, donk a se moman la nou nan difikilte pou nou konnen ki desizyon nou pral pran, ok, pou reinsere yo nan sosyete a. Alò, mwen mèsi anpil pou altènativ ke w ofri n, pou konsiltasyon gratis sa a ke w bay, kòm toujou, e n a pral gade kijan n ka fè pou nou enplemante li. E m a pral diskite avèk kòlèg mwen yo nan gouvènman an pou nou konnen, e le pli vit posib, ki dispozisyon ke n pral pran pou nou fasilite ke moun sa yo, yo tounen lakay yo, paske lakay se lakay. Bien. Et pour terminer, PM, on revient à la toile de fond de l'entrevue, Judith Beaubrun. Donc, à partir de mardi, ou di ke li mèt siyen yon lèt kote li di sou ki non pou chèk lan fèt, pou pwosedi lan ka fèt tout suit pou li, pou l vwayaje. Tout suit, e l ap fèt nan limedya. Se sa. Sa sèlman w ap fè pou mwen, lè, paske, alò, m ap raple ke primati la, li tounen lakay li nan Bisantnè, se nan zòn sa, se, alò, se nan biwo nan Bisantnè la pou yo livre lèt lan. Ok, pou yo livre lèt lan. Answit, sa w ta ka fè pou mwen, se voye akize de resepsyon an pou mwen sou WhatsApp. Trè byen. Sito ke yo remèt ou li, epi mwen menm pou m fè e deklase l le pli vit posib pou omwen premyè dam nan pa genyen pou l tounen sou sa avèk mwen ankò. Se sa. Mèsi anpil, Premye Minis. Kenbe la. Dakò, mèsi anpil. Kenbe la. Vwala. Moman.